pèp ayisyen an. E m panse ke jodi a tou m ap tou pwofite pale, pale de choz, pale de tout bagay k ap pase yo, sa fè trè lontan ke nou pa wè m. Mwen salye chak grenn moun e ban m pwofite salye e pa bliye share live la paske jodi a, jodi a sa k pare la, m pa kwè ke nou prè. E m ap salye Wilson, m ap salye Mackenson Guillaume, m ap salye Wendex, m ap salye prèske chak. Ok, m te gen yon apèl sou liy nan. Nan va eskize mwen. Bon. Bon, sa k te pase e ki te fè frè Gapton ti jan abandone sèn evanjelik lan? Sa k te pase e ki fè frè Gapton ti jan mete l aleka? Sa k te pase? Èske se sa bouch moun te konn ap plede di sou mwen ki te fè m rale kò m? Osinon, èske se fèb m te kòmanse santi m twò fèb? Osinon, èske se chite m te anvi chite? Gen anpil moun k ap tann mwen. M ap di nou klè, si se mwen n ap tann pou chite, nou fèk kare tann. Jiskaske n ap tounen yon rad. Sa p ap janm fèt o non siprèm de Jezikri. M pa t vin nan levanjil pou m te vin fè ni zo, ni vin fè ni hit. M te vini pou m te ka sove nanm mwen. Vwala lesansyèl. But, anpil. Eskize m, gon moun k ap plede rele m. E pa bliye. M gon yon apèl k ap plede nwi m. Non, yon moun. N ap salye sè Gab, w ap parèt tèt ou cheri. W ap di moun yo bonswa. W ap salye moun yo. Ah, ok. Jodi a m gen anpil, nou pral pale de anpil bagay, nou pral pale de linèt la, paske m panse ke jan m te pwomèt nou an, m p ap moute sou Facebook san ke linèt la pa t atè. Dabò, m eskize mwen anpil, e paske nou vin jwenn mwen avèk linèt nwa la. Men jodi a, m panse ke m p ap di se prèske dènye fwa, m p ap di se prèske dènye fwa nou pral wè linèt sa nan zye m, men m ka di nou, jodi a, fò n byen pwofite gade l. E m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te ban m on kritik, paske dèfwa kritik yo, ou konn wè yon moun ba w kritik epi w just rete w kriye, non. Recho a pou l ka kuit manje a fò l gen chabon anba l. E pa paske yon moun pale w mal pou just rete, pou just rete, pou lage kò w, pou just bay vag. Bon, m di w, e, yes. Nous avons été engendrés dans le feu. Nous avons été engendrés par le feu. M ap di w sa trè byen. Ou wè yon balèn, nenpòt ti souf ka etenn li. Lè w limen yon balèn, nenpòt souf nen moun ka etenn li, nenpòt ti bebe ka etenn yon balèn, li klè. Men, lè w pran yon boukan dife, tank gwo van an, tank van an parèt pi gwo, se tank boukan ap limen pi sovaj. M pa konn si w konprann. Tank ou wè ou gen yon boukan dife nan men w, tank w ap wè van ap pi sovaj, se tank l ap limen pi anraje. Ban m pran yon egzanp. Soufle osinon vante yon chabon. Ou pa wè nan yon nivo tèlman soufle l ou vante l, ou wè vin rive gen yon dimansyon ke li vin atenn, ou wè chabon an tèlman pran, li vin pouse de flam. E sa fè wè sèten fwa gwo van ke Bondye konn pèmèt ki rive jwenn nou yo, yo pa la ni pou etenn nou men pou ka defini ki kalite de matyè ke w ye an tèm de fe. M pa konn si ke w la. M bezwen on share, m bezwen de share. M wè lè moun ap fè live y ap pale, y ap bagay, wè sèt fwa si, m pa vini pou m griyen dan. Paske m konnen Jezi ap tounen. E m wè pi fò nan nou, swadizan des acteurs évangéliques, nou pa janm pale de Jezi k ap retounen. E sa klè de tout sa k ap pase nan peyi a la e de tout sa k ap pase nan mond lan la. Wè, prensipalman, m ap di nou klè, moun pa ka etire m nan levanjil. Moun pa ka etenn mwen nan levanjil. Se pa nou k te limen m. E se pa nou k te plante m. E anpil nan nou, dèfwa, nou rive echwe anndan sektè evanjelik la paske n ap batay a fòs, non pa pa estrateji. Lòske w kretyen, se pa lafòs, se pa lapwisans, men se Lespri de Dye. Anpil fwa, nou konnen m gen prèske sizan m ap chante anndan sektè evanjelik la, m se youn nan moun ki te jwe plis konsè. E pandan m fè poz la, si m pran peryòd de poz la avèk tout lè m t ap jwe konsè, pandan moun yo kontinye ap jwe, m pa kwè gen youn nan moun ki rive jwe tout konsè ke m jwe yo. Non pa paske mwen pral di se mwen menm ki fò osinon se mwen menm k ap avanse, jis pou moutre par la grâce de Dieu, mwen on ti jan te dirab. Le poukwa k fè m te parèt dirab? Se paske mwen konprann ke levanjil se pa yon kous de vitès li ye. Men se yon kous dandirans. Se pa yon kesyon de kiyès k ap rive avan, men se kiyès k ap rete sou teren jiskaske twonpèt la sonnen. Jodi an, mwen wè, mwen konn ki moun k avè m, mwen konn ki moun tou k pa avè m. Sèten fwa Bondye mete w nan solitid, a, sèten fwa Bondye mete w nan solitid pou w aprann admire tèt ou. Paske lè w konn valè tèt ou, w p ap kite moun trete w nenpòt fason. Lè w konn valè tèt ou, yo pap ka bay nenpòt pri pou ou. Ou konn youn nan rezon ki fè moun renmen al achte nan pèpè? Moun renmen al achte nan pèpè paske moun k ap vann nan pèpè a souvan pa konn pri machandiz ki nan men l lan. E sa fè ou menm, fò w kòmanse aprann konn tèt ou antanke kretyen, pou yo pa ba w nenpòt bagay. E jounen jodi a, la preuve en est byen si gran chak grenn Ayisyen, nou pa konn kiyès nou ye. Ou wè, se paske m pa vle fè eksè de langaj, m fèk parèt, mwen vini trè trè byen, trè bagay. Men nou se yon pèp, yo ta sipoze pale avèk nou di, paske nou pa konn valè nou antanke pèp. Depi nou pale, nou pale de sèlman 1804. Men prèske tout peyi ap avanse, nou rete sèlman nan 1804. Because that's all we have. Nou gen sèlman 1804? E jounen jodi a n ap di nou se yon pèp lib. Ou panse ke w lib? No. Ban m di w yon grenn bagay. Èske w ka share live la? M gen 1200 moun. Si m jwenn sèlman 500 share, n ap pase a bagay. Paske jodi a m ap pale de linèt. Mwen jwenn anpil bagay. Ou wè bouch ayisyen ka fè w depresif. Ou wè si m t ap koute nou, jounen jodi a m te ka fou. Nou pale de yon bagay ke nou pa janm konnen, nou pale, nou di tout bagay sou bouch nou. Oh, misye e pwen l pran, gen dam m tande k pale. M kite nou, ou wè chak fwa nou pale de linèt mwen m just ap swiv nou. Jounen jodi a la, m la m ap gade nou. M ap obsève nou. Pandan ti tan peryòd la, mwen pran mwen ralanti, m wè kiyès ki rele m, kiyès ki ekri m, kiyès ki pran nouvèl mwen. Sèten fwa Bondye rale w met de kote pou konn kiyès ki ansanm avè w. Anpil fwa n ap batay anndan sektè evanjelik la, spesyalman dan lafwa, nou rive echwe paske n manke estrateji. Ban m poze w yon kesyon. Poukisa nan tout zam espirityèl ke Bondye bay nan Efezyen 6, li bay 6 zam espirityèl? Nan 6 zam espirityèl sa yo, li bay kas, li bay kiras, li bay boukliye, li bay senti, li bay zèl. Hein? Poukisa nan tout zam sa yo li bay la, nan tout zam sa yo li bay la, li bay 5 zam defansiv, yon sèl ofansiv? Bondye bay 5 zam pou defann ou, yon grenn pou atake. Kidonk levanjil se pa yon kesyon de w ap tire toutoutoutou, le sang de Jésus piu piu piu. Non, fò w konn kilè pou repliye. Fò w konn kilè pou antre anndan, pou al souse. Paske w pa ka toujou sou Facebook w ap fè live. Kilè w gen tan pou resouse w, pou chaje davantaj pou ka vin bay yon pèp? Se pou sa nou met pa renmen m. E pandan peryòd la m viv de seri de bagay ki tèlman anraje, m pa t ap janm panse Bondye te di mwen, ou mèt fè yon ti repliye, mwen pale ansanm avèk nou pou m moutre nou 10 dat, gen moun ki la. Non, m pa moun ki konn ap plenyen de sa moun fè m. Ban m di w yon bagay m pa t di. Lè m t ap chante yon lè nan sektè evanjelik la, m vle ke nou konprann, anpil moun ki chite m wè, mwen wè lè yon moun chite anndan sektè a, premye bagay m di, m di yo ou chite paske w pa t gen konviksyon. Ou pa chite paske moun ap pale w mal. Paske levanjil li bati sou sa. Yo te di Jezi tout vye bagay men l te ret la a. Li te solid. M vle ke w konnen sa. Men ou menm ou just rete ou bay vag paske yon moun joure manman w, ou kite levanjil paske yon moun pale w mal, yo ba w manti sou ou, non ou te vin dèyè zo, ou te vin dèyè afè pa w. Men on lòt pa, on d'autre part, lè yon moun kite legliz, epi lè l kite legliz lan, li retounen dans le monde, swa paske yo ap maltrete l, se paske nou mechan anndan sektè evanjelik la. Nou pa ankadre moun. M ap pran egzanp lan si klè, m gen Valeus Sisters, m ap ankadre 2 medam sa yo. Yo la, yo ap avanse. Mwen menm mwen pran yon poz, se kòmsi yo pran poz tou, tandiske yo toujou ap pwodui sou bagay yo. Nou plis renmen fè bòz, menm anndan sektè evanjelik la, nou plis renmen fè bòz. Gon lè yo fè m al, gon konsè m ap jwe Jakmèl, e moto m pran wi, m salye Frèdens ki sou live la. Dabò m ap salye, m ap salye, m ap salye Nathanaël, m ap salye frè Steve, m ap salye chak grenn moun ki branche, m ap salye apot Feder Maison, m ap salye tout moun. M ap vini step pa, apre m ap pase nan salitasyon. Eskize m paske m pa t gentan salye nou. Paske bagay la cho fò m pale. M gen frè Dens ki ansanm avè m ki nan live la. Li rele Jordens li la. M pran frè Dens met dèyè m. Yo fè m al nan yon konsè evanjelik Jakmèl sou moto. E lè m rive nan antre, sou moto a 7 è di swa. M ap pase nan mitan kamyon. Ou tande m ap pase nan mitan kamyon a 7 è di swa. Pa gen moun ki konn soufrans mwen. Epi lè m moute, tout moun ap di se foli it, se bagay. Pale m mal, men le Seigneur a vu mon cœur. Mwen menm m bat pou m met kè m devan Bondye. Ou menm ret la al moute sou Facebook fè vye kòmantè. Nou p ap kapab bloke moun ki konekte. Moun ki konekte anwo anba lonb Toupwisan. Lè m antre, m ale, lè m rive nan antre Jakmèl la, kote gen ti, kote gen bay fritay yo, moun konsa rele m, li di konsa pa pran m mèt tounen lakay mwen. M repran moto ankò, m retounen lakay mwen. Lè sa m pa menm di manman m sa paske l pa t ap kite m ale. Se kounye a moun konn bagay sa yo. Non, m p ap pale de sa moun ap fè m. E jounen jodi a m ap di nou klè, nou p ap regle anyen nan levanjil, e lè moun vle preche levanjil, nou vle fèmen bouch li. Pa di m anyen depi l pa gen rapò avèk Jezi. Pa di m anyen. Mwen di w, premyèman, gen 5 zam defansiv, gen yon zam ofansiv. Lesenyè fè w kado. E sa fè antanke kretyen, fò w konn kache. Fò w plis konn kache ke w konn tire. Depi dwèt ou konsa, ki lè w gen tan, lè w brake, se yon tan w pran, ou met zam nan de kote. Kidonk, si w pa abrite w, ènmi ap krible w a bal, wi. Gen anpil moun ki pa kretyen jodi a, e paske yo pa konn batay. Gen anpil moun ki pa kretyen jodi a, e paske yo la pou yo fè volonte imèn, pou yo fè volonte moun k ap gade yo. M di nou klè, levanjil se pa yon kous de vitès men se yon kous dandirans li ye. Se moun ki ret sou teren an o dènye lye jiskaske twonpèt la sone li k ap sove. Paske chak sezon ou wè fò gen dimansyon pou pran. A. Gen de mòn ki devan w, fò si machin nan pa double fè bak. Ou pral fè lèd, w ap boule klòtch ou. Mwen menm pèsonèlman, nan klèvwayans ke Lesenyè ban mwen, lèske m rete m chita, m ap analize, m wè sezon sa k ap apwoche a, m gen twòp lachè nan mwen. M wè m pa ka avanse konsa. Kòm m gen sèlman, m mande wè tout moun ki chè yo n parèt, tout moun ki pa chè yo tou n parèt. Wè depi w chè, ou chè nan zye m. Si w pa chè, ou chè nan zye m. Nan tout fason nou chè nan zye m. Men kanmenm si m ta chè, li t ap bon anpil. Paske m gen de pwen ke m vle touche, paske m konnen match Ayiti a pral rive. Anpil moun la ap prepare pou y al chofe Ayiti. Bu live la ou mèt rete. Paske jodi a m ap pale sa nou pa vle pale. E pa touye nou, ban m di w, la mort est un gain, poukisa n pè genyen? Se kretyen yo wi. Mourir est beau, poukisa n ap viv lèd? Humm. E sa nou di wi. Anpil kretyen k ap di la mort est un gain. Si la mort est un gain, poukisa w pè mouri? Poukisa w pè genyen? Si mourir est beau, poukisa sa k fè w lèd pou jis kounye a ou poko vle bo? Ou poko vle bo? Ou konn kisa pou w fè pou w bo? Ann avanse. E Wè yon telefòn ki etèn pran chaj pi rapid. Bon, m ap bay prensipal pwen. Epi n ap rive sou linèt la, si m ap tou leve l, nou konnen pou nou avanse. Men n ap avanse kanmenm. Yon telefòn ki etèn pran chaj pi vit. Menm si w wè l ploge, w ap fonksyone ladan l, tan pou l ta gen plis chaj, se tan l ap pèdi ba. Dèfwa fò etenn telefòn nan. Gen anpil moun k ap di, o frè Gab ou pa t sipoze kanpe ministè Bondye. E ou k te rele m? E ou k te mete m la? Anpil fwa, nou kòm dè etan aktè anndan sektè evanjelik la, nou bezwen Jezi ke moun n ap preche Jezi yo wi. Anpil fwa kòmsi n ap preche yon moun levanjil, nou plis bezwen levanjil sa n ap preche moun yo ke moun yo. Nou ipokrit. Se pi gwo pwoblèm ke nou genyen. E pyès moun pa vle pale l. Bon m di w klè, ou wè si w pa jere tèt ou pa gen yon moun k ap fè l pou ou. Ou wè e tankou chiklèt, depi yo moulen w, yo moulen w, ou pa gen gou ankò, ou bon pou jete. Y ap fè ti tonton avè w. Yo pran w, yo fè yon boul avè w, yo foure de ti bagay. Ou pa gen gou ankò. E sa fè lè w kòmanse santi w pa gen gou, al kot Bondye pou l reba w gou, pou l renouvle gras la. Wè mwen menm pèsonèlman m pa t al kache. Ou tande pou moun te anvi wè m. M pa t al kache pou m te fè lebòz, m t al kache pou m te wè Bondye. Paske lachè m te kòmanse twò wo. Lè w se kretyen fò w konn ki lè ou kòmanse wè w pa kapab batay ankò. Paske moun ki ret konbat se moun ki ka konsève lwil yo. Paske anpil nan nou m ap gade anndan sektè evanjelik la n ap boule mèch. Paske nou pa gen lwil ankò. Mwen menm prensipalman m pa vini nan voye toya, men m ap di de kwa il en est. Si m ap di, ki dènye bagay ke nou fè ki pozitif nan zye tout moun la, nan jan peyi Dayiti ap travèse la, kisa nou fè antanke kretyen pou m di nou? Nan tout sa k ap pase anndan peyi Dayiti an, legliz, ki pwa legliz gen ladan l? E tandiske se sa Jezi voye nou fè. Èske nou konn valè legliz? Bon, o Jezi. Bon m di w, anpil fwa nou pi pito pale de Bondye tan n al pale a Bondye. Li pi enpòtan lè w kreye yon entimite avèk Kris. Se pa yon kesyon de vin la, vin ranse sou Facebook, vin pale de, mwen m di w sa rele ranse. Depi ou pa ka konekte w a Bondye, sa w fè a rele ranse. Sa k fè Bondye plezi, se pa lè w ap pale de li, men se lè ou nan volonte l. Car l'obéissance vaut mieux que toutes les sacrifices. Tout sa w ka fè k pa nan obeyisans Bondye, yo rete ti tenten, grimas tenten. Paske sa k nan volonte Bondye a, e lè Bondye di w goch ou fè goch, ou fè dwat dwat. E pa nan sakrifis. Paske la preuve en est bien si grande, Uza te peye le prix de sa vie, paske l t al manyen arche de l'alliance lan k t ap tonbe. L al met men l epi fyèl li pete paske Bondye te di se sèlman Levit ki te gen dwa manyen l. Anpil fwa, bon, èske, bon, ou vle m ba nou yon verite? Èske w konnen twa ka moun k ap sèvi, bon m p ap di twa ka, ann di mwatye moun k ap sèvi Bondye ann Ayiti se pa mizè? Èske w konnen anpil moun k ap sèvi Bondye ann Ayiti se mank? Pa gen moun, minorite k ap sèvi Bondye a, y ap sèvi Bondye paske yo bezwen Bondye a nan entegralite l la. Li piti. Men anpil fwa, wè si nou pa t genyen, si nou pa t genyen sa k te rele mank ann Ayiti, nou gen anpil kretyen. Ban m di w klè, wè gen pastè k ap preche la, le jou y al Etazini, mesaj yo koupe. Paske se espwa, espwa, espwa Bondye pral fè l. Men mesaj w ap preche ann Ayiti a, li sèlman disponib sèlman pou Ayiti. Paske pa gen kouran, pa gen dlo, pa gen bagay. Li pa ka fèt Etazini. Nou pap dakò ansanm avè m. Nou pa renmen moun k ap ba nou verite. E lè moun nan ap ba nou verite, nou moute dosye e nou fèmen bouch yo. Men jounen jodi a m wè nou tout ap tande evanjelis Telor. E kòmsi nou kontan. O, viv evanjelis Telor. Lè l te vivan an, nou te konn tande l. Lè l te vivan an, nou pa t konn joure l. Lè l te vivan an, nou pa t peye yon ougan, yon dam, yo pa t peye yon dam al lage yon chay di li se yon manbo k ap travay pou evanjelis Telor. M te kwè kou l mouri an la, n ap vin pran pòz nou. Ban m di w klè, e pa bon ou pa bon. Ou tande sa m di w? Mouri ou poko mouri. M pa konn si m ap pale avè w. E pa bon ou pa bon, tande zanmi m. E pa itil ou pa itil, mouri ou poko mouri. Kou w itil, kou w mouri y ap wè valè w. Nou se yon pèp ki renmen mò. Nou se yon pèp ki kwè nan mouri, nou kwè nan mò. Wè jodi a m ap di nou klè, m pa t depoze lèzam, m ta chèche yon pi gwo. Nou tande sa m di nou? M ta chèche yon pi gwo. Nou mèt prepare kò nou, paske premyèman, si m pa dakò ap viv sou manti, tandiske m ka mouri pou verite. M se youn nan moun, je n'ai cœur de ma vie. M ap di nou sa klè, au nom de Jésus. Par ma vie, que soit par ma mort, que le nom de Jésus soit béni. Dayè, se te premye bagay ki te fè m angaje m. Jodi a m vin di w ke m angaje m, tande. M angaje m nan goumen k ap fèt anndan sektè evanjelik la. M angaje m nan goumen k ap fèt anndan peyi a. M pa bezwen ni kandida, m pa gen ni foli. Ou konnen sa k pwoblèm nou ann Ayiti, nou ipokrit, nou tout konn verite a la, nou tout pè pale l. Paske nou konnen depi nou bat bouch nou, nou mouri. Gade jan yo fin sasinen yon prezidan sou lè w gen fyèl pou di w ayisyen toujou. Èske a ki kouraj? Ayisyen, a ki kouraj? Ekskize m li sòti nan bouch mwen konsa, l genlè te nan panse m. A ki kouraj pou di w ayisyen toujou? Kounye a n ap vin di e fyète m epi 18 me n ap vin leve men nou. Wè menm di anpil dyaspora yo renmen Ayiti vre men gen anpil tou e nan rizib n ap pase moun. Nou pa konn doulè moun tande. Nou pa konn doulè moun tande frè mwen. Nou pa konn doulè moun k ap viv an Ayiti tande. Nou pa konn doulè moun k ap pase mizè an Ayiti. Mwen menm pèsonèlman j'ai été en Haïti. M viv an Ayiti, m leve an Ayiti, m konn Ayiti. Anpil nan nou p ap viv Ayiti, n ap siviv. Nou egziste men n pa viv. Ou wè lontan m te di esperans yon Ayisyen lè l antre lakay li. Jounen jodi a n demanti l avèk prezidan Jovenel, li t anndan lakay li. Kidonk se Bondye k pou pa bay ou tande. Se Bondye k pou pwoteje w tande. Si Bondye pa pwoteje w ou vann tande zanmi m. Si Bondye pa pwoteje w ou vann. E paske w poko pwogrese tande k fè w poko gen atak. E paske w poko pwogrese tande k fè jounen jodi an ou la toujou. E paske w poko pwogrese zanmi m. Le jou ke w kòmanse pwogrese, tes ennemis a, tes ennemis sera, tes ennemis seront visibles, tes ennemis seront visibles, tes ennemis seront palpables. Le jou ke w kòmanse fè pwogrè, chanje zòn kote w rete. Paske Ayisyen, nou pa abitye a gran bagay. Ban m di w, jounen jodi a m wè n ap pran pil nèg ap lage yo nan politik, n ap lage yo nan politik. Malere san konviksyon pa ka fè politik. Nou tande sa m di nou? Malere san trip pa ka gouvène, y ap vòlè, yo pa abitye avèk gwo kòb. Jounen jodi a n ap fè yon ekip grimas. E m ap rive sou nou. Bon, nou mèt kite m al nan Ayiti, paske m gen lontan m pa t pale, e jodi a m ap defoule m, e m ap pale de linèt mwen. Nou blese m pandan prèske nenpòt 6 an depi nou wè m sou rezo. Nou antre nan santiman m. Nou joure m. Nou fin avè m. Men Lesenyè fèk kòmanse avè m. Lè lòm fin avè w, Bondye kòmanse avè w. Si w vle chè ou mèt chè, si w pa vle chè ou mèt rete pa chè. M pa bezwen ni grenn view, ni grenn like, ni grenn share, but m ap di w share. Paske poukisa? Paske chak fwa w share, gen posiblite pou sa rive bon, pou moun rive yon bagay. Ann avanse. M ap di w klè, pa gon sèvitè Bondye ki pa gen moman nwa nan vi l. Ou pa ka vle fè levanjil pou w vle pou toujou nan limyè. Ou pa ka vle fè levanjil pou yo. Jounen jodi a m wè n ap fè levanjil. M ba n defi, gen majorite moun, bon swadizan des acteurs évangéliques, yo pa t ap ka viv legliz, yo pa t ap ka viv legliz primitiv. Kote yo te konn ap boule w lè w di se kretyen. Jounen jodi a, depi yo sèlman pale w mal, ou gentan pase levanjil dèyè do l. Mwen menm m p ap janm wont di m se kretyen, m mèt di m alyene. M fyè de Jezi. E m fèk kare fyè. Wè si m pa fou pou Kris pandan m vivan, m ap konsidere m. Ou tande? Si m pa fou pou Kris pandan m vivan, m ap konsidere m te echwe nan vi m. Fò tèt ou pati. M poko, si m poko fou pou Jezi pandan je m ap bat la la, fò tèt mwen pati. Fò dechennen. E pastè m te di yon bagay, li di, le jou ke m ap abandone Jezi e lè m mouri. M ap doute de li aprè lamò. Lè m rive, m ap di w, e pa Jezi, mwen m kwè. E pa ni lamò. Ban m di w, anpil nan nou la, n ap fè levanjil pou n pa al nan lanfè. N ap fè levanjil pa krent. Gen anpil nan nou e krent nou krent Bondye. Nou pè Bondye. M pa ka di krent, paske lakrent li siperyè ke lafreyè. Gen anpil nan nou, nou pè lanfè. E sa k fè n ap fè levanjil jodi a. Jodi a la, anpil nan nou, yo di nou pral boule. E sa k fè nou gon Bib nan men nou. Men nou pa konn Bondye n ap sèvi a. N ap di le lion de la tribu de Juda, si m mande w ki tèt ki pye nou p ap konnen l. Ou wè chak grenn moun ki chè, m wè Luckson ou pa chè, Jerry ou pa chè, Freddy ou pa chè, tout moun ki pa chè yo li parèt aklè. Ret la di amèn. Mawu ou pa chè, Lukaku ou pa chè, tout vizaj nou parèt. M salye chak grenn moun ki chè. Cheri pa ri, paske jodi a la m pa vin sou bay blag. Wè, pandan peryòd yo, gen moun ki pa konn sa m t ap viv non, pandan 11 an m la, pandan m fè 11 an, pandan m fè prèske 10 mwa a 11 mwa. Tande, pa gon sèvitè Bondye ki pa gen moman nwa. Humm. Ou wè, a chak fwa ke Bondye mete w nan yon eprèv, se yon djim li mete w pou l ka ba w plis bibit. Humm. A chak fwa ke le Senyè li mete w anndan yon eprèv, li mete w anndan yon fou, fou sa ke le Senyè mete w la, e pa ni pou l boule w, men se pou l rann ou pi di. Paske lè w pran yon pen, ou mete l anndan yon fou, se pou l ka gen gou. Menm si w met sèl nan farin nan, depi w mete l nan bouch ou, l pap gen gou. Sèten fwa, fò w pase nan fou ka le Senyè. Nou tout vle sèvi Bondye, men nou youn pa vle peye pri a. Epi jounen jodi a m ap vin tande, oh, banm levanjil la. Kòmsi ki moun ki premye ka ayisyen ki gen pwoblèm? Ou wè kou yo rive Etazini yo varye? Mwen m di w si w bezwen konnen yon vrè kretyen voye l Etazini. E m ap di w sa pwotestan, wè, pwotestan souvan di, pwotestan souvan di Etazini pa syèl. Men l ap bay manti pou l al ladan l. M pa ka konprann sa. Oh, America pa, pa, pa paradi. Men lè l rive l ap bay de twa manti, m pa gen pitit, m marye, tèl bagay pou jis pou l al ladan l. Ipokrit. Avan chak pye bwa boujonnen, fò l pèdi tout vye fèy ki sou li yo. Tout vye fèy yo. Bondye konn voye de sezon. Ban m di w, lè yon pye bwa plante dan yon tè, gen plizyè sezon k vini, lè ivè parèt, li gon, li gon koulè fèy li bay. Gon lè, yon lòt sezon, li pèdi fèy li. Ou wè branch yo k rete griyen. M ap di w e pa fini w fini, e sezon k chanje pou Lesenyè ka fè w fè fwi. Yes. That's right. Nou pa bezwen pè pou mwen. O non de Jezi m antre de bòn men. Par la grâce de Dieu. Mwen byen antoure. Nou mèt fè prèske tout sa n vle. Wè de mesye, m pap tann, m pap tann nou lage yon dosye sou do m pou nou fèmen bouch mwen. Wè, nou te gentan di m te pran pwen, linèt mwen e bagay satanik. N ap konn jòj. Nou mèt tann paske mwa sa, m dwe, m kwè dènye fwa n ap wè linèt sa nan zye m. Dènye fwa. E apre sa, n ap, m ap fini avèk bagay sa yn fwa pou tout. Bondye beni chak grenn moun. Match la rive, ou ka al nan match ou. Mwen menm pèsonèlman, m pral pase de linèt la e m pale, m poko rive. Dabò, ou wè dèfwa lè gwo van yo vini, e pou fèy sèch ki nan ou yo ka vole. Dèfwa gen de van k parèt sou ou, gon ti bèt k ap pede manje fèy, fèy la, van an voye l ale. Bondye konn voye vye van sou lavi w spesyalman. E Bondye, ban m di w, dèfwa e pa dyab non. E Bondye menm ki voye vye van yo pou w ka konn idantifye ki moun ki zanmi w, ki moun ki pa zanmi w wi. Dèfwa e Bondye k konn voye gwo van sou wout ou pou l sekwe w, pou l sekwe w, pou w pa kapab, pou w konn ki moun k avè w, ki moun ki ka pa avè w wi. M ap di nou sa klè. Wè, Moyiz te eseye san Bondye. Li touye yon grenn Ejipsyen. Apre sa, l fè 40 an de brizman e de fòmasyon. Lè Moyiz tounen, l detwi lame ejipsyèn. David te nan pak bèt la. Li aprann touye lous avèk lyon. Li aprann touye tout vye bèt ou konnen yo, chase lou. Apre sa, li touye Golyat. Golyat pa la pou bloke w, tande. Golyat pa la pou bloke w. Golyat son a. Golyat son pon pou l mennen w dan la wayote. Apre David fin touye Golyat, li gen aksè pou l antre nan palè a, pou l marye avèk pitit wa a. Gen de Golyat ki nan vi w se pwomosyon li ye, tande. Sispann plen, wè, sèvitè Bondye pa plenyen. Mwen m di w anpil nan nou la, m pap di e ti grangou pou nou ye non, m pa ka di nou sa, m pap di nou ti grangou. M pap, m pa gen dwa di nou ti grangou. Men nou se de mandyan spirityèl. Paske wè moun ki nan Bondye a, li konnen dèfwa l gen de sezon, gen kote Bondye mete w apa, gen de vag de netwayaj fò w pran. Fò w pran. Gon kote w prale, bon m di w yon bagay, lè w gon machin, gon kote w pral kraze, ou wè lè w pral andeyò, w pa lave machin. E vay ke vay. Men gon kote ou prale, gon sware ou prale, ou pa ka parèt nenpòt kòman. Mwen di w, sèten fwa lè w wè Bondye foure w anndan yon kawòch, l ap benyen w, ou wè gade lavaj a presyon an rèd, yon kote l pral avè w. Sispann. Ret la mache plen mande priyè, o sesi sela. Non, sispann. Aprann konn Bondye w ap sèvi a. Jodi a. Nou pale anpil. M tande anpil bagay sou do m. Jounen jodi a m abitye avèk chak grenn Ayisyen. Anpil fwa moun nan panse depi l di betiz e pop. E pa karaktè w gen zanmi, e pa wil ou wil, maledve w maledve. W ap vin moutre w di betiz. Gade misye, vòlè, visye, o bagay, o moute m pa konn pè moun, e pa pè w pa pè moun, nan kòlèt ou nan kòlèt. Ou mèt pa dakò ansanm avè m. M ap rive avè nou klè. Ou wè tout moun vle fè ministè pou Bondye, youn pa vle peye pri a. Jounen jodi a l fasil pou pwofèt. Depi mwen moute epi mwen moute sou Facebook epi m ale nan pati non m chanje non m mete pwofèt devan m. Demen si nou ka leve nou wè pwofèt, demen si nou ka leve nou wè apot, demen si nou ka leve nou wè pastè Gabriel Pierre ala. Li fasil pou fèt. Men èske w gen anndan an? Èske tu as les dedans? Èske jounen jodi a ou ka ou ka ou ka ou ka peye pri a? Levanjil se pa yon kesyon de bèl pawòl, men fòk gon vi sanktifye. E pa yon kesyon de pale maryaj, konbyen tan maryaj ou genyen? Jounen jodi a kòmsi wè gen predikatè la k an fe, marye yo poko marye. Gen predikatè la jounen jodi a wè y an fe, pitit yo poko genyen. Paske a chak faz ke w rive nan lavi l aprann ou, l ansenye w. Gen de kote Bondye mete w spesyalman li pran w se pou l fòme w. Gen de moun wè k pale nan koze paske l manke sajès, li poko goute l. Li poko goute l. Li poko goute l. Ou wè kòmsi yo te dèyè tenn mwen, yo lage yon frè anfas mwen. Kounye a, pou yo moutre mwen pa bon, yo met frè a kretyen. Epi kou frè a enkretyen l bay vag, yo di frè a pa t janm kretyen vre. Men kou l te anfas mwen, mwen ki t ap bloke l. Ou wè sèten fwa, gen moun e pa zanmi yo zanmi lòt moun nan non, e paske lòt moun nan ènmi w wi. M di w lòt moun wè y ap sponsorize, y ap rele dèyè l la, e paske mwen m di w prezidan Jovenel, ou tande tout se sou, tande tout se la. Y ap gade, bon, bay prezidan Jovenel la, ban m mete l apre, paske li se yon bagay ki trè danjere, e m ap di nou sa klè, nou mechan anpil. Si yon nou ka touye yon prezidan, e pa mwen menm, n ap ban m 20 bal. Bon, men m pa ka pran 20, yon grenn sifi. M pa gen kò pou tout sa yo. Ann avanse. L ale. Lè n ap pran yon timoun. Ou wè depi timoun nan, li poko nan laj pou l al lekòl, li cho pou n mennen l lekòl. Kilè m pral lekòl, manmi? Li cho, kilè m pral lekòl? Men l pa konn devwa, l pa konn leson, l pa konn leve katrè di maten. Le jou ke w kòmanse wè l, ou pral kòmanse kriye lè w leve l. Depi w wè moun nan twò cho dèyè ministè, li poko prè. Depi w wè w twò cho, ou poko prè. Wè menm la pou m bagay, m pa vin la sou Facebook konsa, konsa, konsa pou m di bon m vin la. M vin la, m di le Senyè, m vin, m tann sinyal, m tann tout tan, m pa t cho pou m fè mizik. Dayè mwen k fè mizik yo, e pa mizik yo k fè m. M gen tout tan m pou m fè mizik. Pi gwo pwoblèm nou gen lan sektè evanjelik la, nou gen pwoblèm de moun espirityèl. Nou gen de atis avèk bèl vwa, men nou pa gen atis a Bondye anndan yo. Nou gen de atis ki konn chante, men nou pa gen atis ki ka ebranle le syèl. Mwen m ap di w sa, gen vwa moun ki wouye kann, kannay, depi l balanse yon kantik syèl la anbranl. Men se ke nou gen bèl vwa, nou priyorize nan talan, men nou pa konn anndan, nou pa gen anndan, nou pa gen konsekrasyon 1, nou pa gen yon vi sanktifye 2. Jounen jodi a la, n ap Yo pral kritike m sou gwoup wi. I don't mind. Paske nou pat fè mye. Nou pa fè mye. Anndan fè cho anpil. Epi m gon bagay sou mwen tou k fè m cho anpil. Dabò, si n ap pran pastè a nan definisyon l, òm de Dye a nan definisyon l. Òm de Dye a, lè yon moun ap rele òm de Dye, wè sa fè m pa vle moun rele m òm de Dye. Bon m di nou klè, wè. M apèn òm paske m marye, men ti figi m trè parèt sèk. Lè moun gade m yo di apèn m ba w 18 an. Wè yon òm de Dye, ou konn sa l vle di? Lè yon moun se yon òm de Dye, sa vle di se yon moun ki gen Bondye nan li. Sa vle di se yon reprezantan de Dye sur la tè. Kidonk lè moun nan bezwen jwenn Bondye fò l ka jwenn ou. Lè moun nan gen yon pwoblèm, li bezwen chase yon demon fò w disponib. Li gen yon maladi, fò w la pou enpoze l lèmen. Li gen yon bezwen konsèy, fò w la. Kidonk jounen jodi a, n ap pale de òm de Dye. Òm de Dye. Ki sa nou ta sipoze rezidans Bondye. Nou pa menm yon otèl pou Bondye. Rezidans Bondye, kote Bondye abite. Sa vle di ou son otèl. Sa vle di Bondye 2 jou l vin fè lakay ou. Bondye e just pase l pase. Li vin bwè yon ti dlo apre sa l ale. Ou sèlman ka ranpli se lè w pami moun. Wè vrè kretyen lè w pou kò w tande pou konnen si w kretyen. Se lè w pou kò w pou konn si w kretyen. Se lè w pou kò w. Telefòn nan nan men w pou konn si w kretyen. Lè bagay pònografi an parèt pou voye l ale pou konn si w kretyen. Jounen jodi a n ap fè blag tande. M di nou n ap fè blag. E m ap di nou sa Jezi ap tounen. Ou dakò ou pa dakò Jezi ap tounen. Ou fache ou pa fache Jezi ap tounen. Nan lestomak ou, nan figi w, nan fyèl ou, Jezi ap tounen. Nou poko pale. M ap di nou sa klè. Jezi ap tounen. E ban m rive nan dimansyon paske match la pral rive. Paske gon bagay ki enpòtan m vle pale. Match la pral rive. Lage l sou yon gwoup. Ou wè, ou konn sa k fè m mal? Jodi a m konn ap gade gwo chif sou Facebook lan. Jounen jodi a, e pa yon kesyon de anpil moun non. M pa bezwen statistik. M bezwen plis zòrèy. M bezwen plis zye. M konn ap gade nou sou Facebook lan, depi moun yo ap gouye, mesye m wè moun yo konnen se froup yo vole nan bagay. M ap fè l avèk moun ki rete yo. Paske mwen fòk mwen pale jodi a. What? Fòk mwen pale jodi a. Ou vle pran mikwo a? M wè w cho ap bay bas. Ou vle m vire mikwo a sou ou? M konfiz nan dènye sa w di a. M pa konprann. Ay demen si Dye vle fèt ou, m pral ba w kado talè. E bon ann avanse rapidman. E Bondye beni chak grenn moun ki branche. M salye chak grenn moun ki la. E match la kòmanse, nou ka ret nan match, nou ka rete la. Tou depan de nou menm paske jodi a gon bagay ki k ap pale. Premyèman, antank Ayisyen, ban m di w, ban m rive klè. Antank Ayisyen, èske w santi w fyè? Ou wè pifò moun, wè, ban m di w, ou wè si w poko wont paske w se Ayisyen, paske w poko gon vizyon, w poko pati. Le jou w pati, dèfwa, ou al wè jan lòt nasyon viv, w ap wont di w se Ayisyen. E pa patriyòt ou pa patriyòt non. E pa patriyòt ou pa patriyòt non. Men sa k ap pase la, lè w gade jan lòt moun viv nan lòt peyi, nou pa gen peyi non an Ayiti. Non. Nou pa gen okenn peyi non an Ayiti. Kòmsi nan jan moun yo ap dirije nou la. Epi kòmsi m ap gade kòmsi yon prezidan fin mouri, Sendomeng fèmen fwontyè l. Ou menm ouvè pòt ou. Ou menm ou ouvè pòt ou. Epi kounye a moun ap goumen pou al prezidan w. Epi ou just rete ou chita konsa w ap gade yo. Ayayay. Oh my God. Vin prezidan m. Nou pa tou bagay. Ban m di w wè ti mòn sa la si n pa tou pran l pou n fè machin nan pati sou klòtch, m pa kwè gen mòn ankò anba a non. Ou wè si 12 janvye n pa t relanse Ayiti, pou n te refè enfrastrikti peyi a, pou n te refè design, nou kite pil ti kay sa yo. 12 janvye te ba nou opòtinite pou n te rebati Ayiti, n pa fè l. La prezidan mouri l ba nou opòtinite pou n rebati Ayiti, n pa fè l. Mwen menm, revolisyon an, se yon revolisyon k pou fèt total. M pa kwè nan al fè makèt la. Al fè makèt e mwen pou mwen menm kèlke pa li gen vòl ladan l. Men yon revolisyon pou fèt. Bagay yo mal. E kòm se an Ayiti la, bon ou mèt ret tann. Prezidan Jovenel mouri 1, demen si Dye vle ou ka tande yon lòt zen k fè nou bliye prezidan Jovenel. A chak fwa nou gon bagay pou nou konsantre, gon lòt bagay yo ba nou nan fyèl nou, nou fin tonbe nan sa, ou tonbe nan sa, ou tonbe nan mèt Dorval, ou tonbe nan ti dam sa, ou tonbe nan etidyan yo te touye a, polisye m tande polisye te touye. Ou sot nan polisye, Ou tande yo voye polisye vilaj de Dye. Ou sot nan vilaj de Dye, ou tande matisan. Ou sot nan matisan, ou tande prezidan Jovenel. Ou sot nan prezidan Jovenel, ou tande prezidan. Ou tande, poukisa? Kòmsi nou menm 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 menm, nou pa gen tan pou nou bay ti pèp sa yon souf. Epi nou menm nou se yon pèp tou, sa yo ba nou, nou pa konn valè nou tande. Ayisyen, ou pa konn valè w. Le jou ke w konn valè w, w ap sispann fè moun fè pase w nan tenten. Ou tande sa m di w? Le jou ke w konn valè w, w ap sispann pran moun pou y ap mache sou dignite w. Ou pa konn sa w ye tande. Bon mwen m ap di klè, ou wè majorite moun an Ayiti, m pa globalize l, majorite nan nou an ekip, nou tout prèske nou pa gen wont. Pou n pa rete pou n depoze. Si e bato n ap pran, ann kite zile a pou yo non. Si e bato n ap pran, n a jis kite zile a pou yo. Pou nèg yo fè sa yo vle avèk peyi a. Nou pa ka nan yon peyi pou tout moun, pou tout moun nèt konsa ap aksepte dè choz k ap pede pase. Konsa epi nou just kwaze bra nou, epi y ap detwi yon peyi. Ban m di nou klè, pandan m Ayiti, yo antre lakay mwen yon dezyèm fwa wi. M pa pale bagay sa. Se jis paske m te vle poze. Yo antre yon premye fwa, yo kase anndan lakay mwen. M pèdi pou 18 mil dola ameriken materyèl anndan lakay mwen wi. E an Ayiti depi w viktim ou konn sa yo di w? Oh misye pat pridan Oh an Ayiti oh misye depi w viktim tout moun wè yon bagay Oh non misye te sipoze fè dis ou poko viktim. M ap di nou sa klè wè jodi an nou mèt dakò ansanm avè m nou mèt pa dakò ansanm avè m wè antanke kretyen m fèk kare pale e m ap tankou yon arèt pwason nan gòjèt nou e n pap ka elimine m o non de Jezi paske m ap batay avèk estrateji. E jwenn nou te konn jwenn mwen, anben na jwenn mwen ankò. Nan antre lakay mwen, yo antre lakay mwen yon dezyèm fwa, yo pran telefòn papa m. Yo fouye, yo fè konsa tout lakay la. E kay la m oblije fè yon jan m kite wi. Malgre gen fè fòje tout bagay, machin ki vin lakay mwen menm wi. Yo fè tantativ kidnapin sou madanm mwen wi. Te gen pwojè pou sa wi. Jounen jodi a kòmsi m ap gade nou kòmsi nou pi ayisyen ke mwen. Gen bagay e paske nou nou yon ti jan mechan k fè m pa etale vi prive m ba nou wi. Lè m te konn fè l nou konn sa n te konn di, lè m te konn fè foto anndan lakay mwen nou konn sa n te di, oh ti pa te espere. Jounen jodi a m konnen m pa te espere, konnen n p ap di m sa ankò, e pa anndan lakay mwen n pral wè ankò. Nou se pèp pou n pa, nou se pèp moun pa sipoze moutre nou pwogrè nou. Depi w ap fè pwogrè ret an silans tande. Depi w ap fè pwogrè mete w sou mòd avyon. Se swa w pran l, se swa w silans. Mete w sou mòd avyon. Gen anpil moun, kòmsi, jounen jodi a la, m wè kòmsi nou vle fè tout moun rantre nan kwi yo. Non, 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 non. Ebyen, ban m poze yon kesyon anvan ke m rive sou sa m pral pale a. Anvan ke m pale de linèt la. Sektè evanjelik la kote w nan sa k ap pase la? Kounye a la nou pral di m, m konnen nou pral nou gen gwoup nou pral bay, nou pral di oh frè Gab moute pou l ap tagèt sektè evanjelik la. Kisa n fè? Sa n itil? M pa janm pale, m ap obsève nou pandan de bagay k ap pase la. Kisa n fè kòm etan? Èske w konn wòl legliz? Nou la n ap fokis sou sa k pa esansyèl. Pou jis kounye a n ap pale moun sou pantalon toujou. N ap pale moun kòmsi pou grèf, pou bagay sesi, pandan globalite a la n poko janm ka rezoud li. Pou pa ka anndan ann Ayiti la, pou pa ka gon kò de pastè ki pa nan sousou. E m ap di w sa klè, si w bezwen wè vizaj vrè pwotestan ba yo kòb pou yo separe. Goumen. Wè si w bezwen vrè vrè vizaj de pastè ba yo ba yo kòb pou yo separe. Mwen m klè m wi gen bagay wè si m t ap site non. M wè kòmsi depi m bay wè si m t ap site non nou gen anpil nan nou pa t ap ka fè mizik ankò. Gen anpil nan nou pa t ap wè ak ki figi pou n chante. Se sa fè lè m gade nou dèfwa anpil nan nou m wè n ap fè grimas vi nou pa klè. Gen anpil nan nou m gen dosye nou tout e lè m di dosye nou e pa moun ki vin di m konnen nou. Men levanjil pa t rele m pou m vin fè jouda. Paske m poko santi kòmsi m nan dimansyon pou m pou m ap pou m ap pou m ap bagay. Paske si ou menm ou pa gen fyèl pou konfese, m p ap vin rann ou sèvis lan. E ou k pou pran mikwo w. Paske Bib la di ke moun ki pa konfese peche l, yo p ap ka pwospere. Mwen menm pèsonèlman, m pa ka pral vin la pou m al vin bagay. Men anpil nan nou, nou, bon m di w klè, gen moun la. Humm. M pa wè si m te sou fè bòz isi. E sa nou pa kwè. A chak fwa ke m ap eseye pale, e linèt nwa a nou fokis sou li. Ou wè si m te sou fè bòz, m ap pale avè w klè. Ou wè si m te sou fè bòz, jounen jodi an la, m voye tout prèske nou tout nan lari nèt. Gen moun la m wè k ap chante. Nou gen kè kòmsi lè n ap chante pou n ap kriye. Mesye dam. N ap manifeste. Babe, non pa ri. Li trè serye. Kòmsi ak ki figi lè n kenbe yon mikwo. Jezi, epi nou fèmen. Kantik lan poko menm kòmanse je nou fèmen. Men nou anlè. Ay! Yon kantik poko balanse. Bon si alimèt la poko pase, kot flam nan ye? M pa gen pwoblèm dèfwa lespri de Dye konn nan plas la. Men tout je w gentan fèmen, ou gentan ap kriye. Gon lè, eh banm di w, m ap voye mesaj sa pou yon moun espesifik. Gon lè w ap souse yon mikwo tande. W ap souse yon mikwo anlè. W ap bliye, w ap panse yon lòt bagay, w ap souse yon, paske pèsòn, fò vou klè. Mwen menm pèsòn, nou twò alèz anndan. Nou twò alèz. Nou fè sa n vle twòp. Nou gon sektè an Ayiti moun fè sa yo vle. Moun di sa yo vle. Ou pa gen dwa pale, depi w pale rayi w rayi moun. Non, levanjil la pa t gen sa ladan yo. Li lè li tan pou n preche levanjil la nan jan pou n preche l la. Ret la moute fè fè ti pil gwo pil. Nou pa preche levanjil la nan jan Jezi mande l la. Poukisa, poukisa nou oblije konsa? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm pou n avanse? Nou gon sektè nou kenbe l, nou toufe l. Jounen jodi a la si m mande ki enpak ki fèt nan sektè evanjelik la? Nou pa, nou youn ap bòykote lòt anba anba. Nou fè gwoup pou n kraze lòt moun. Epi nou tout konn bagay yo nou fèmen bouch nou. Animatè gen kont animatè, atis gen kont atis. Nou tout konn sa, nou tout fèmen bouch nou. Bann ipokrit. Nou mechan. Epi nap vin pran pòz nou. Nou san lanmou. Depi yon moun ap fè pwogrè nou gentan ap vin ese. Nou san lanmou. Talè ou gen lanmou epi ou gen sentaniz lakay ou. Ou gen lanmou konsa wap detwi lòt moun. Ou gen lanmou konsa epi lòt fò la paka vin legliz paske l pa gen rad. Dèfwa Bondye konn fè yon moun chita bò kote w, ou pran sant li, ou wè l santi fò, pi pito al rele yon lòt moun. Dèfwa, lè Bondye revele w yon pwoblèm yon lòt moun, e pa pou al kritike l, e paske l konnen ou gen dimansyon pou ede l. Ou pran sant santi fò anba bra l, epi e don w al mete deyò pou di, entèl entèl li santi fò. E pa sant santi fò, e Bondye ki kite w pran l pou w ka ba l yon deyodoran wi. Ki enpak nou vle fè la? Ki enpak nou vle fè la? Ki enpak nou vle fè la? E anvan n ap kritike, oh nou ale, nou pran vodouyizan, nou pran, nou pran sesi, nou pa gen lanmou. Paske si w te gen lanmou, gon jan w konn nèg la ap viv e pa mal pou al pale l. Ou wè mwen, sa fè m pa, ou konn youn nan rezon ki fè m pa vin la m avili moun? Premye rezon ki fè m pa vin avili moun, m bat pou m toujou chita avè yo. Ou wè lè yon moun, m konn al chita avèk moun nan m konnen k ap viv mal. Dèfwa e atis lan, l ap viv mal, m al kote l a de twa repriz, m di jan w ap viv lan pa bon. E si m t ap avili moun? Nou konn konbyen apre vant sinyati m nou konn ki moun m t ap avili sou Facebook? Bon m bon bagay. Apre live la fon al fon check. Apre live la al fon check. Moute sou 3 ka atis evanjelik yo. M salye chak grenn moun. Eskize m. Eskize m, m pa konnen. Depi dwèt mwen sou kachèt, eskize m. M salye pastè Delly Benson m wè. M wè sèjousi. M ap swiv. Li fon jan l pale, li preche levanjil la. Ke w dakò, ke w pa dakò. Li preche, m wè li fè tout efò l. Men pran 3 ka lòt atis evanjelik yo, al sou paj yo pou wè. N ap wè pwomosyon yo vin fè. Pwomosyon mizik yo. Yo vin fè kisa? Yo vin fè pwomosyon mizik yo. Pran animatè, pran nenpòt moun li ta ye anndan sektè a. Al sou paj yo pou wè. Èske w ap wè yon mesaj Jezi ap tounen? Ou wè lejou ke w wè yo lage yon grenn vèsè pou yo voye yon pwent sou yon lòt moun. Osinon pou yo bay espwa y ap bay. Gade pou w wè byen sa m ap di w la. Al sou paj yo w ap wè si yo janm preche levanjil. Mwen, ou wè sa, moute. Al sou paj yo, gade pou w wè si yo preche levanjil la. Se vre. Pran mizisyen, nèg k ap jwe, nèg yo fin deteryore. Al sou paj yo gade pou wè si on fwa yo menm anonse ke Kris ap retounen. Vwa pou yo ta anonse la mort et la résurrection de Jésus. W ap wè se afè pa yo y ap pale. Lage grenn vèsè. Ok. Nou mèt dakò avè m, nou mèt pa dakò avè m, Jezi ap tounen nan fyèl nou. E l ap tounen nan fyèl mwen tou si m pa ranje kò m. Ban m di w. Ou wè? Ayisyen, n ap pran pòz nou, nou renmen mò. Ou wè jounen jodi a m wè si n ka ap byen trete prezidan Jovenel pandan l mouri, sa montre m nou renmen mò. Nou renmen mò. Sa montre m ke pandan l te la n pa t janm te wè valè l. Ou wè Desalin, nou venere Desalin. E te n te kwè menm nou menm ankò yo peye pou yo touye nou. Ban m di w klè. Ban m voye yon mesaj klè. M ap voye mesaj sa bay Izo. M ap voye mesaj sa bay tout nèg ki bandi yo. Izo mesaj sa e pou ou m konnen w ap wè l. M gon lè m gen pou m fè yon live pou m pale ansanm avè w. Pale m ap pale ansanm avè w, m wè tout moun pran w, yo pran w tankou yo pè w. Ou s on moun menm jan ansanm avè m. Thank you. You want water too? No, thank you. Izo, m ap di w klè. Frè m, m te ka menm jan avè w. Men m pa t fèt nan zòn anba, m te fèt Dèlma, m te jwenn yon paran k fè edikasyon m. M pa fin di w mechan non, brother. Men yo gate w, yo gate avni w. Yo ba w zam. Yo fè pèp la rayi w. Yo moutre w pa bon. Ou wè pi gwo bandi e pa nèg. Ou wè si geto a, e la k te konn gen zam k ap pouse plante, m t ap kondane w. Malgre m pa Letènèl. Men zam k ap vann 50, 30 mil, 60 mil dola, pa pa w pa t gran chabrak. E ba w yo pote ba w. Yo detwi w Izo. Men m ap tou di w Izo, Jezi renmen w. Tout moun konn non w wi. Anndan sektè evanjelik la yo konnen w yo pè pale. M ap pale ansanm avè w klè. Mwen menm, m pa gen, wè lè m ap gade w, m wè w se yon jèn ki te anvi viv men yo detwi lavi w. Yo detwi avni w. M ap di nou klè, wè ann Ayiti pa gen bandi, itil nou itil. Wè depi n pa itil ankò yo konn ki bouton pou yo peze. Te gen grenn sonnen monchè te konn nan Dèlma. Kote l? Te gen labanyè, te gen ti kouto. Kote yo? Izo m pa ka di w depoze lèzam. Ou depoze l ou mouri pou de. Men brother m ap di w depoze l kanmenm paske ou ta mouri repanti. Men klè, m ap gade w antanke jèn. Ou pa yon granmoun monchè, ou se yon jèn. M ap gade w k ap rap, k ap fè ti freestyle menn. Kidonk ou wè ou gen lòt bagay ke w te anvi fè, men yo detwi avni w. E jwenn yo pa jwenn mwen. E jwenn yo pa jwenn lòt jèn yo. E pa diferan m diferan de tout nèg anba a. M salye frè Alexis. Frè Alexis anpil kouraj ke Bondye beni w ke Bondye kenbe w rèd. Amen. Paske menm frè Alexis ki la, k ap avanse avèk bagay li, ki gen albòm li ki pral sòti, ki gen liv dokimantè, mwen prensipalman, wè lè l fè yon erè, m rele l m di, sòlda gon bagay ki pase m pa konprann, m pa, wè si frè Alexis pa t gen Bondye ki te gen, frè Alexis t ap bay vag pou sa l jwenn anndan sektè evanjelik la. Defwa m konn ap tande l k ap kriye. Wè Izo, m ap di w sa klè. Wè se pa t peyi, se pa pou fanmi m, m poko santi m gen apèl, kòmsi m poko santi, kòmsi le Senyè pouse m, men m t ap vizite w Vilaj de Dye yon lè. M t ap sòti, m t ap rantre o non de Jezi. Ou konn ki lè n ap konprann mwen? M ap etire linèt la. Lè m fin etire linèt la, n ap konprann mwen. M pa t ap pot manje pou ou paske ou pa t ap manje l. Men m t ap vini pou m fè yon ti chita pale ansanm avèk nou. Ou wè anpil nan nou nan Vilaj de Dye, mesye nou se dèzòm. Si n te fèt nan lòt peyi, n t ap enjenyè alèkile. Nou t ap doktè, nou t ap agwonòm. Men nou fèt ann Ayiti. Nou jwenn de swadizan politisyen ki ta chita lekòl, dèzòm malonèt ki pran nou tankou dè choz, yo pran nou kòm etan dè enstriman, yo mete zam nan men nou, yo detwi nou. Izo ou mouri deja. Malgre kòmsi w ap respire. Ou pa ka anyen nan peyi ankò non, yo detwi w. Kounye la w se yon nèg kòmsi a nenpòt kèl moman, ou wè si yo ka touye yon prezidan anndan lakay li, ou wè nenpòt kèl moman yo ka fè yon bagay pou ou. Mwen menm la m ap pale ansanm, m ap pale de tout bagay sa. Yo gentan, mwen, e, pèsonèlman m konnen lavi m tou gentan sou lis wi. Men ban m di nou klè, lamò Li se yon rezidans pou m al. Lamò se yon opòtinite li ban mwen pou m wè Jezi fas a fas. E sa fè m ap bat pou m byen prepare m. Wè Vilaj de Dye, li gen Vilaj de Dye ladan l pa p met ti de, ti de miniskil. Tout moun k ap viv nan Vilaj de Dye, menm jan avèk tout moun, Vilaj de Dye te ka devlope si te gen moun ki te gen tèt ki te pran peyi a. M ap gade si n ap kite kòmsi nèg sa yo prezidan sou nou. Wè Ayisyen, m ap gade si n ap kite tout nèg sa yo k ap goumen pou plas la, l ap toujou ap dirije nou, ap mete nou nan malpwòpwete. Kòmsi depi ti nèg ay tèt grenn e kwafè l ka genyen? An depi nèg a tèt grenn On boutik li ka genyen? Pi gwo ponp gazolin? Malgre sa aksyonè l aksyonè ladan l? Depi nèg a kòmsi li la, li la kòmsi li gon ti tèt grenn, li pa gon ti po fonse. E sa fè w ap wè majorite moun lage nan douko. Ou pa wè Ayisyen vin douko anpil? Cette affaire de peau, nou toujou panse n enferyè. Pou èske nou gen moun ki konnen koulè nwa a se yon koulè enferyè? J'aime ma couleur. Li se idantite m. Nou tande? Koulè m se idantite m. M p ap, m p ap blanchi l, m p ap bagay li. Paske ti jèn nan kwè depi l pase krèm nan, y ap aksepte l yon kote. Si n pa ka aksepte m pou anndan m, nou pa bezwen aksepte m pou sa m, pou aparans mwen. Si n pa ka ap aksepte m pou anndan m, nou pa ka ap aksepte m. M ap di w sa klè, ou menm jèn fi, paske w panse w gen yon grèf nan tèt ou, panse w se yon afè. Non, tu n'es rien que ta personne. Si w pa ka mete yon bagay, ban m di w, ou konn kisa k enpòtan? Oksijèn. Se li menm gran papa m t ap respire. Ou konn sa kisa k enpòtan? Solèy la. 300 zan avan l te la toujou. Sante m enpòtan. Men grèf la, ou wè depi se yon bagay ki pa dirab, li pa bon. Wè w mete tout bote w la, wè tout moun k ap ouvè kò w, tete w kanpe, m ba w 20 tan pou tete w toujou menm jan. Gon kote rive, tete w p ap kanpe ankò, l ap abrite l. Wè lè l fin abrite l, l ap kouche plat. Kounye a avèk kisa w pral fè stil sou moun? Kounye a la, ou pran, ou mete pil grèf nan tèt ou. Kòmsi ou swa fè, paske lòt la pa ka mete l epi w ap souke l sou lòt moun. Li p ap swi nan tèt ou si w pa chanje l. Li lè li tan pou w kòmanse sa w ye a. Kòmsi paske w gen yon ti koulè w panse ou siperyè a lòt, non. Tout sa yo se movèz edikasyon. M ap rive nan, m ap rive, ban m rive nan dènye pwen an. Paske m santi kèk m ka twò pale. M ap rive sou koze linèt mwen. Èske aswè a m ta tou retire l? No, that's not the time. Bon. Bon, rapidman, m di mèsi avèk chak grenn moun ki share live la. Wè mwen menm, wè jodi a, ou konn sa k fè m ri nou, antank Ayisyen nou ipokrit anpil. Ou konn sa k fè nou ipokrit? M ap gade kòmsi n ap swete premyè dam nan bòn e bon retablisman. Kòmsi a ki fyèl, a ki kouraj, a ki figi w ap di Martine Moïse pou l retounen kanpe a? Paske l te pran kèk pwojektil, paske l te pran kèk bal ke l te ka geri. A ki kouraj w ap di Martine Moïse ou swete l bòn vi a? Tandiske pandan l te la, Pandan Martine Moïse te kanpe a, ou te konn ap joure l prèske chak jou a, ou te konn ap tire sou li. Avèk bouch ou. Ou konnen yon grenn bal dèfwa l gen mwens efè ke yon kout lang. Ou konnen bouch ayisyen dèfwa k fè anpil moun depresif. Pandan l te la, l te konn la, l ap bagay, w ap joure l sou abiman, w ap joure yon madan prezidan k ka manje, k ka bwè. Epi ou menm ou nan chalè w ap tate l. O gade yon wòb sou li. Epi kisa w ye? W ap goumen, w ap goumen la pou al nan gerit lan, pou al anba, pou al achte yon ti mayo bebe. W ap tann yon ti kout papadap. W ap tann yon ti papadap, w ap tann yon ti espageti, epi kounye a w ap jwe yon premyè dam, yon bèl fanm kreyòl. Yes, she's beautiful. E ou wè youn nan bagay kòmsi m pa t gen, m pa t, youn nan respè m pa t gen pou prezidan Jovenel Moïse antan kòm, ou pa ka gen madanm ou pou radyo ap trete madanm ou de salte epi pou pa, pou pa fèmen radyo a. Se wè, e pa se misye twò dou k fè l mouri. M konn ap tande radyo ap joure madanm misye. Mwen menm pèsonèlman m ta prezidan peyi ou pale de kisa l ye la. Ou wè Ayisyen ou bezwen pwent pou dirije Ayiti. Ou pa ka dirije Ayiti konsa. Mwen m al vin preche levanjil, m vin la, mete ti chemiz, pantalon twal. Ann ap pale de Martine Moïse pou l retabli. E tandiske lè l mete yon rad sou li m te konn ap joure l. Bagay sa li gen dwa ret la l ap gad tèt li nan glas kèt. M genlè pa gen fòm vre. Nou ka rann moun nan depresif. Epi jounen jodi a m ap gade ak ki figi kòmsi w ap vin di Martine Moïse, mezanmi, tèl bagay, tèl sesi, sela, bann ipokrit. An Jovenel Moïse bon moun? Poukisa n pa t onore l lè l te vivan an? Nou bezwen al bwè kleren nan, al limen balèn sou bagay li, pou n ka ba, pou l ka ba nou boul bòlèt. Nou genlè panse kòm nou kwè nan mò, nou kwè se pandan l mouri a nou pral limen balèn pou l vin ba nou boul bòlèt. Pou pandan Martine Moïse te la, nou te pi pito pale sou abiman l. Dèfwa rad yo koute chè. Sa ka rive moun nan pa gon aparans. Sa ka rive pye moun nan pa nòmal. Men souvan pou wè menm moun ki legliz wi. Jounen jodi a kòmsi mwen anpil nan nou la, kòmsi mwen ap bagay. Nou ap fè afè nou. Ou te renmen moun nan, ba moun nan love la pandan l la, pandan l vivan. E banm di w yon bagay klè, ou wè si w ap atann pou fè tout moun plezi vann pap pa tap kredi. Y ap kraze lanmou w. Epi apre sa w pap itil anyen ankò tande. Depi w wè w pale w pa jwenn moun kanpe anfas sa w ap di a, al revize mesaj ou. E masaj w ap bay. Epi moun pa preche levanjil tou pou moun renmen w. Depi w kòmanse preche levanjil tou, m ap di w sa klè, depi w kòmanse preche levanjil mare, mare kè w. Paske yo pral met bagay nan men w. E mwen menm klèman la, m met nou m pare pou nou. M pare pou nou. M ap tann dosye yo. Kòm si wè gon bagay ki pase, e papi Amel, kòm si tout moun ap di, non, m se fidèl pastè Amel. Mwen m klè. E tout moun ap pale, o sesi, o se lòt bò. Poukisa yo pa janm ka arete l depi yon bagay ap pede fè bagay? Epi poukisa se yon sèl medya k ap pede pale de bagay sa? Ou wè m pa janm eksprime m? Mwen m konn bagay la trè byen paske m entèn. Lè m di m trè byen an, nou pa, nou pa, antouka m konnen. Men sèl sa m ka jis di nou, nou pa ka etenn sèvitè Bondye. Lè evanjelis Telor te la m wè, ban m pran pòz nou. Nou menm k ap pale de evanjelis Telor, yo lage yon dosye, gon dam ki di evanjelis Telor te kouche l, se sa dam nan te di, yo peye l pou l fè l. Lè l te vivan m te kwè l, men kou l mouri an l te bon sèvitè, bann ipokrit. Ou wè yon ayisyen ipokrit, ban m di w, ou wè yon ayisyen ipokrit, ou konn ak kiyès li sanble? Li sanble avèk yon moun ki benk met pafen, yon moun san benk met pafen. Yon moun ipokrit, se yon moun ki san benk met pafen. Anndan l ap bay yon sant, deyò l ap bay yon sant. Sa k rele ipokrizi a. E m ap di w sa klè, ou wè gen anpil atis swa m tande nan etchenmay, m pa vin pou m fè ni bòz ni bagay. M pa la pou m site non non. M pa santi sou kè m. Swadizan gen anpil atis m tande k ap viv nan etchenmay. Ou wè, twa ka nan nèg ki swadizan atis, swadizan nan etchenmay, nan whatever bagay, anpil nan yo ap viv pou fè follower plezi. Gen anpil tweet, gen anpil pòs ou wè sou Facebook swa sou Instagram, gen anpil nan yo se jis pou fè fanatik yo plezi. Men se pa kè yo k pale vre. Paske yo pè pèdi follower. Yo pale pou yo ka gen plis follower. Y ap foure bouch yo nan sa k pa regade yo pou yo ka fè view, sansiblize moun pou yo ka gen plis follower, pou yo ka gen plis like. Ou pa wè bon bon, ou pa wè lè prezidan mouri, men m ap swiv pandan m la. Ou pa wè tout pèp ale? Ou pa wè se lè yon grenn parèt, se yon k ap gade kòman deyò a ye pou yo ka parèt tèt li? Yo vin ap parèt tèt yo pap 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 pap. An paske m kretyen, m la m pa ka pale de tout bagay sa yo. Ban m di w yon bagay klè. E konnen jounen jodi an, n ap pale de tout bagay, n ap pale de sesi, n ap pale de. Non, non. Dèfwa m di w, wè pou w di w se ayisyen fò w gen fyèl. E m ap di w sa tande, e pa patriyòt nou patriyòt, e viza n poko genyen. Ou tande sa m di w? Pa gen moun ki vle mouri pou le peyi vre. Depi w wè yo mouri, mouri pou le peyi, fiziye yo fiziye yo. Pa gen moun ki dakò mouri pou Ayiti la. Paske moun yo vle, Ayiti gentan prèske mouri nan men nou. Bann mechan. rapò. M ap fini rapidman avèk linèt mwen paske fòk m al gade Ayiti omwen pou yo pa di m te vin bòykote match Ayiti. Yo di e peye mèsenè te peye m, mèsenè ameriken te peye m pou m te ka vin bòykote match Ayiti. Epi demen si Dye vle fèt madam nan. E jodi a tou, m konnen nou ap fè yon bon ti pale nan dènye lye pou nou fini avèk sa. Ki rapò fèt mwen gen la? Non, e fèt ou cheri, fò nou al fete. E, ban m di nou klè. Gen anpil moun m wè k ap pale de rap. M sezi, kòmsi m wè gen anpil moun ki swadizan nan dènye tan, o yon kretyen èske l gen dwa rap, li pa gen dwa. Ban m poze yon kesyon. Ki mizik ki sòti nan syèl la? Oh, rap sòti du monde. Ban m mizik ki sòti nan syèl la. Ban m mizik ke Bondye te ba nou. Oh, avèk les rap, les psaumes, e avèk les bagay. Ban m, ok, bibliquement parlant, èske w konn wòl legliz? Kisa legliz reprezante sou tè a? Èske w konn kisa levanjil vle di? Ban m fè yon ti leson pou ou rapidman. Wè tout moun k ap pede pale rap se bagay monden, rete nan relijyon. Ban m pale avè w rapidman. Paske w wè sa k pral sòti la yo? M te di nou klè, wè pèsonèlman m te rantre. Li fè lè. Pèsonèlman m te rantre. M te pran poz. M pa t pran poz, m te pran poz pou nou. Men m te an background. Le Seigneur t ap ban m kantik. Li t ap ban m mizik. M t al resouse m. Pandan m ap resouse m, m ap foure bagay epi pou m parèt. M p ap vini sèch. Paske anpil moun jis panse kòmsi nou vin la, epi kòmsi, non e pa mizik ti mouton fè moun danse, fè moun vole. M ap fè mizik lontan. Ban m di w klè. Anpil moun wè kòmsi k ap pale rap pa bagay kretyen, rap se bagay monden. Rete nan bagay w zanmi. Wè jounen jodi a, m pa di moun pa gen dwa, pa vin pale de bagay rap pa rap pa anba paj mwen. Non, pa fè sa. E si w pale l, m p ap di w anyen, m p ap bloke w. Paske m pa gen dwa pou m bloke w. M pa gen dwa sa menm. Ban m di w klè. Ki wòl legliz? Rapidman, nan Efezyen 2 vèsè 20, li di ke vous avez été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes. Kidonk, lè w wè apot e pwofèt, ou wè fondasyon epi ou wè revelasyon. Jounen jodi a, kòmsi gen anpil moun k ap pale, yo pa menm konn kisa legliz ye. Poukisa Jezi te kreye legliz daprè ou? Ban m di w, bon, ban m poze anpil kretyen e m pa vle, e m pa vle twouble nou. Gen moun, ban m di w klè, gen moun m p ap pale devan yo paske m pa santi yo gen ase fòs pou yo kenbe pawòl sa. Men ban m di w, si m te vle twouble w jodi a la, ou konn sa m t ap di w? M t ap di w syèl pa misyon m. M t ap twouble w. M t ap di w syèl e destinasyon m. Syèl e pa goumen m ap, e pa goumen, tande, syèl e bat m ap bat pou m konsève l. Jésus me l'a donné. E sa fè Bib la di konsa, retiens ferme ce que tu as. Kidonk se lè pa gen m pral gen e gen m gen, e tann m ap tann lanmò vin pèmèt ke m elijib pou m al ladan l. Poukisa? Tè a, anpil kretyen pran tè a yo meprize l. Ban m di w klè. Ban m di w, nan Jeremi Senyè a di konsa, Je connais les projets que j'ai formés sur toi, projets de paix et non de malheur, afin que tu aies une espérance et, afin que tu aies un avenir et de l'espérance. Li di un avenir et de l'espérance. L'avenir c'est pour cette terre. L'espérance, c'est ce qu'on ne voit pas. C'est ce qu'on attend. On ne peut pas espérer ce qu'on peut voir avec les yeux. Sa m ap gade a, li pa ka esperans pou mwen ankò. Avni an, se pandan m la m ka doktè. Pandan m kretyen m ka doktè. Pandan m kretyen fò m al travay. Lè w pran yon legliz, ou fèmen legliz lan, ou fè l fè 7 jou, ou fè 7 jou jèn anndan yon legliz du lundi au dimanche. E ou vyole Bib la ankò wi, ki di ke celui qui ne travaille pas ne mange pas, ne mange pas aussi. Bib la pa dakò wazif non. Si n t ap preche levanjil la nan jan pou n preche l, gen anpil legliz ki t ap fèmen wi. Gen anpil levanjil, gen anpil legliz ki t ap fèmen wi. Jounen jodi a kòmsi n ap pale. Wè Jezi ban bon on priyè apostolik ki fèt. Père, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Comme au ciel. Kidonk, Bondye di, Amèn. Jezi di, que ta volonté soit faite sur la terre, pou l fèt sou tè a, menm jan l fèt nan syèl la. Kidonk, Bondye vle tè a menm jan a syèl la. Poukisa w pral fè sèlman setan nan syèl la epi w ap vin fè milan sou tè a? Ou pa ka pale. Ou pa pale. Nou pa pale. Nou pa pale. Si tè a pa enpòtan, men w ap vin fè milan sou li. Pou vin renye sou li. E sa fè, anpil nan nou ap pase akote de misyon. Pa konfonn misyon avèk destinasyon. Pandan w vin nan kò sa la, fò w mande Bondye ki bi m ki fè m vin la. E m ap di nou sa klè. M gen wè m fè mizik pou Izo. Izo m fè mizik, m site non w, m pale avè w. Lè l ap sòti trè byento. E m ap di w sa apati menm depi nan semèn nan la m ap kòmanse bonbade nou avèk mizik. M ba nou randevou. Depi demen si Dye ve m ka kòmanse anvayi nou avèk mizik. Men demen si se fèt madanm mwen, m ap kite fèt madanm mwen. M ap kite mizik la, m ap kite mizik la pou apre fèt. A tout videyo. Konnen m p ap sòti mizik san videyo. E nou mèt tann. Nou tande? Non cheri, se le grand fête. Le grand party. Se yon gwo slogan li, c'est le grand fête. E la grande fête yo di, men c'est le grand fête. M salye Apot Feder Maison. E rapidman, anvan mwen klotire, men linèt. Nou te pale anpil. Ban m di nou. Nou joure m. Nou pale m mal. Gen moun ki di m fè aksidan, men gen kèlke pa m konprann nou. Paske depi w kite twòp twou vid, depi w kite twòp kote gen pwen entèwogasyon, e nòmal pou moun pale nan plas ou. Men m te twouve nou yon ti pe mechan pa rapò, bon, kòm nou toujou sa, pa rapò avèk jan ke n reyaji ansanm avè m. Pou jis kounye m pa fè nou anyen k mal. Depi m moute m jis vini pou m pale. Men vous m'avez injurié. Nou pale avè m lèd. Nou di m vye pawòl. Nou blese m dèfwa. M pa menm montre nou m blese m. M montre nou yon bann moun ki pa menm gen tan, yon moun ki bay. Men poukisa? Paske m pote yon linèt nwa prèske chak tan. Ou konnen linèt la gentan retire deja. Par la grâce de Dieu. Se akoz lanmò prezidan k fè nou pa wè m san linèt. Nou se moun nan pèp kòmsi nou onore moun nan e lè l mouri. M pap tann pou n fè yon stati m non lè m fin mouri. Lè sa m pap gentan wè l paske e nan enjoy m pral li anlè a. Men nou pale mal. Men jodi a, m di mèsi a chak grenn moun ki te ban m kouraj, ki te ban m fòs. Lè m di ban m fòs, se pa pozitivman non, ki te voye yon bwa. Dèfwa Bondye konn kite bwa antre anba dife a e pou ka fin kwit, tande. Mèsi a chak grenn moun ki te kontribiye, ki te fè yon bon jou m te pran desizyon pou m di bon jodi a, m frape linèt la atè. Mèsi anpil. A chak grenn moun ki te di e kawo gran m t ale, chak grenn moun, gon dam ki te di e vann m te vann je m te flite pafen. Mèsi anpil. Wè an depi de tou, Dieu m'a aimé. Jésus m'a aimé. E m ap di w sa, ou menm k ap swiv sa, nan nenpòt vi ke w ap mennen, menm si w wè l sal, Jezi renmen w tande. Anpil moun wè linèt mwen pa rapò a linèt mwen, m antre nan bank a linèt mwen jan li a. Yo pa, le Seigneur fè sa jan l fè l la. Men pou m ka sove kèlkezyen. Mèsi paske jodi a m ka di m pot vè. E mwa sa p ap pase pou n pa wè linèt la atè. M te kontan la parèt avè nou. M vin di nou batay la fèk kòmanse. Ou tande? Batay la fèk kòmanse. E ban m ba nou lòt nouvèl, albòm nan fini tou. Fini. Albòm nan fini. Lè m di fini, m konn sa m di a. E n ap fè youn nan pi gwo evenman. Wè, m tande moun pè. M tande moun pè. M tande moun pè, moun pè, moun bagay, moun sesi, sela. Premye albòm nan, li te fèt, li te fèt nan yon ti kote ke te gon peyi lòk. Men dezyèm albòm nan. Nou poko pale. Ou tande sa m di nou? E gen anpil moun m wè k t ap pale, anpil nan nou k al tande mizik payen, nou mèt tounen, o non de Jezi. Rasanble, rasanble. Anpil nan nou m wè k te kòmanse gentan bay vag, gen anpil nan nou m wè ki te gentan abandone. Nou mèt retounen. Nou tande? Nou mèt retounen. Album nan fini. E apati de semèn sa m ap kòmanse frape nou. Mèsi, linèt la depoze e vè la gentan disponib. M ap mete l atè. Men jodi a, m te vle vin pale avè nou yon dènye fwa linèt. Klè. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou. M te kontan la pou m te pale ansanm avèk nou. Pa bliye, je kale l ye. Gègè nèt. Gègè nèt. M salye Apot Feder Maison. Paske m poko pale. E ban m di nou, m te gentan etène lopital pandan peryòd poz la. Lesenyè te mande m, Lesenyè te mande m pou m te kanpe. E nan peryòd poz la, m te gentan etène lopital. M te gentan kouche, sewòm nan men m. M pa t konn poukisa Bondye te mande m pran poz. Gen anpil moun, mwen menm m te jis sèlman, m jis di men poukisa mwen kisa, e Bondye te, nan dènye peryòd sa yo, e dènye peryòd m plis kriye. Sa e pa kriye ak Bondye, m mande Bondye kisa m fè w. M te vrèman santi m abandone. E pandan m te santi m abandone a, liv gentan prepare. Lesenyè ban m des phrases et des mots. M salye pastè Jean Claude Derisier Bondye beni w a tout fanmi w pastè pastè zoom nap ri yo m salye e papi Amel Lafleur wi m salye tout legliz pòt etwat yo m salye chak grenn moun m salye apot Feder Maison a madanm ni wi apot Feder Maison son homme de Dieu map fè nou map trè byento map moutre nou vizaj li se li menm ki te pran m. M te gentan fin ale nèt. Kè m te manke bloke. Se le Seigneur ki te fè l konsa. Ou wè si m te kontinye ap tante, m t ap rete pandan m kanpe sou yon stage, m t ap sot tonbe epi pou konn lè sa m t ap di, m t ap di e dyab, e pwen m te pran yo kase kou m, yo fin avè m. Men Bondye pa konn abandone pitit li. M gen yon madanm ki la k ap batay ansanm avèk mwen. M salye David e Morinville, Koral Dèg, m salye chak grenn moun ki anndan sektè a. N ap avanse, n ap batay. E m ap di nou sa gègè nèt. Nou tande? Nou mèt prepare nou tande. Prepare nou. Pa gen blag ankò. Mwen m di nou sa, nou mèt tou rayi m. Mwen m di nou sa e gègè nèt. Ou wè sa eslogan li ye kounya tande. Gègè nèt. Nou tande sa m di nou? E m salye tout èg ki anba live la. M salye tout ti mouton. M salye tout ti mouton, tout èg. Tout moun gen kategori yo. Bondye beni nou, Bondye avèk nou. E randevou an, kilè n ap ba yo randevou cheri pou mizik a videyo? Ann tou ba yo l la. This next weekend. Li twò lwen. Amen, tomorrow. Bon, tande, tande, n ap bay 2 videyo. Tomorrow. Non, demen si Dye vle fèt ou. Talè. Talè. E. Aben n ap ba yo le 16 si Dye vle. Le 16. Yeah. Donk wè la, kounye a e madanm mwen. Jan madanm mwen deside. Ou tande? Tout moun nèt gègè nèt. Nou tande sa m di nou? Gègè nèt. E mwen, bon m vle tout ti mouton. Gade, wè youn nan bagay ke m renmen nan ti mouton yo, nou pa mache pou kò n, nou mache an twoupo. Manyen youn, manyen tout. Slogan sa e pou nou li ye tande. Li pa pou lòt yo. Manyen youn, manyen youn, manyen tout. E pou kretyen l ta de. Jounen jodi a depi yon kretyen tonbe, tout rès kretyen yo fin touye l. Depi yon kretyen ta tonbe nan yon fanm, tout moun pran pran yo pran li, yo mete l deyò. E pa t dwe konsa. Fò n kòmanse pase men nan bagay yo. Fò n kòmanse pase men. Ou wè gen moun nou wè k tonbe nan yon peche, paske l pa gen asistans, li pa gen ankadreman espirityèl. Gen moun nou wè k tonbe nan yon peche devan nou, pa al kritike l, pa detwi l nèt. Fò n kòmanse remanyen. Ou konnen gen de moun, ban m di w, anvan m ale, paske m santi ke Senyè a gentan di m kanpe. Tande. Ou wè, gen de moun nou wè, ay. Ou wè gen de moun nou wè espesifikman, dèfwa, ki tonbe devan nou. Osinon k vin di nou yon pawòl. Souvan, ou konn poukisa l vin di nou pawòl la? Paske l espere yon bagay nan men nou. Pa fè lekontrè. Nou tande? Pa fè lekontrè. Pa anfonse l. Gen sèten moun, Bondye konn kite l tonbe devan w, se paske l konnen ou gen fòs nan ponyèt ou pou leve l atè a. Sektè evanjelik la, nou ka fè mye. Chak grenn atis yo, nou ka fè mye. Nou ka fè mye. Nou ka fè mye, nètman mye. An nou avanse. M salye Koze Kretyen. M salye medya, medya levanjil. M salye Konekte m. M salye prèske tout medya evanjelik yo. M pa vle fè jalouzi paske sa la ka fè zen. Men pa bliye, gègè nèt. Nou tande? Gègè nèt. E m salye chak grenn èg. Pa bliye kounye èg li ye tande. Nou pa kana. Nou pa kana. Nou se èg, nou pa kana. Nou pap janm kana. Èg la wè lwen. Èg vole anwo. Ou tande? E pa paske ou gen zèl pou al imite èg. Lè e poul ou ye rete, kite zèl ou pou moute bwa. Ou tande sa m di w? Èg e nan nuaj li rete. M salye tout èg nèt, tout ti mouton, tout èg. Gègè nèt. Pa bliye randevou a. Kilè n ap pran cheri? The 16. Kilè 16 ap tonbe? 16. 1 plis 6. Tande, kilè 16? Anben, randevou 16? Yes. Anben, randevou 16, vandredi 16, si Dye ve. A ki lè? Oh oh. Pou m bay lè tou, 7 è. 7 è. Randevou 16, 7 è. N ap jwenn mizik ak videyo. Ou tande? M salye tout nèg yo. Pa bliye gègè nèt. Gègè nèt. Bondye beni nou, Bondye ansanm avèk nou. Slogan de l'année, gègè nèt. Epi pa bliye Jezi ap tounen.